N ap salye tout moun ki branche. Non mwen se Naomi Blemur. Welcome to another episode of Conversations. Tonight, nou genyen yon guest avè nou ki pral pote yon sijè ki trè enteresan pou tout Ayisyen Ameriken nan dyaspora. And that is none other than the first Haitian American elected for mayor of the city of North Miami, Mesye Joe Célestin. Majistra, kòman w ye? Trè byen, Naomi, bonsoir. E m salye telespektatè, moun k ap gade show a jodi a. Se yon plezi pou m avèk ou aswè a pou nou pale de yon okirans ki ase enpòtan. Trè byen, majistra, nou konnen ke gen anpil moun k ap swiv, k ap gade kounye a, se posib ke se pou la premye fwa ke y ap tande non Joe Célestin. Di nou, kiyès ki Joe Célestin? Joe Célestin se yon Ayisyen Ameriken kounye la ki rantre an Florid an 1977, epi li fè 2 zan, epi li tounen ankò an 79, kote ke li te rete pèmanan. E depi an 79, nou rete isi an pèmanans. Nou pa janm tounen an Ayiti ankò, e al viv an rezidan. Epi nou te vin isit pou nou te kontinye etid nou. Epi bon, vwala ke bagay yo chanje lakay, epi nou tou ret pa bò isit, paske nou jwenn anpil bon opòtinite, epi nou kontinye fonksyone. E evantyèlman, kankou ou sot di, Bondye avèk kominote a te ba nou chans pou nou reprezante yo, epi se youn nan pi gwo fyète, nan pi gwo reyalizasyon ke m te ka fè nan vi m, se reprezantasyon sa a ke m te fè, kote ke m te reprezante pèp ayisyen an nan vil North Miami kòm majistra. Bon, nou konnen majistra, n ap viv nan yon tan ki istorik. Jodi a, we have the first black woman as vice president of the United States. Unbelievable, yeah. Unbelievable. Se, bon, jodi a, m te sipoze gen pèl mwen, men m pa t gen pèl mwen jodi a. But it is an amazing story for us as a country, pou nou rive nan pwen sa, malgre tout difikilte, malgre tout sa nou pase, malgre Black Lives Matter, e ki te vrèman rèd nan mwa ki sot pase yo, men jodi a, nou genyen premye dam nwa ki se pitit imigran ki moute nan pòs sa. Donk nou konnen ke istwa ke li fè jodi a, e konekte avèk sa nou di an anglè, her story. The story of her mother, the story of her father, who were immigrants in the United States. Di nou, ki istwa pa w? Ki jan w te ateri isi? Istwa pa m, kankou m sot di ou, mwen te antre isit pou m te vin kontinye yon etid bokou pi avanse. Epi apre sa, mwen te jwenn, lakay mwen te chanje, e m te jwenn anpil bon opòtinite pa bò isit, ki fè nou te rete. E kounye a la, nou gentan gen plis ke 40 an an Florid. E nou byen renmen pa bò isit la, se yon bagay ekstraòdinè, men kankou m te di nan konferans la, e menm lè yon moun byen nan yon peyi etranje, kote lonbrit ou te koupe a, toujou rete grave nan kè ou, gon plas espesyal pou Ayiti. Ayiti cheri, nou p ap janm bliye w. Bon, se sa, e mèsi bokou pou envitasyon sa ke w aksepte aswè a. E pou nou pale de yon konferans ki te fèt an Ayiti semèn pase, 3 jou de kongrè, avèk ministè MAVE, ki se Louis Gonzague Edner II, ki te host 3 jou de konferans sa pou nou pale de chanjman konstitisyon Ayiti. Di nou, dapre eksperyans pa w, diran moman w te nan konferans lan, objektif konferans lan e ki pati w te jwe ladan l. Bon. E mwen se manm yon òganizasyon ki rele Fédération Haïtienne de la Diaspora Internationale. Fédération Haïtienne de la Diaspora Internationale. E se yon òganizasyon ki la depi byen lontan. Vwala ke an novanm ane pase, òganizasyon an te antre an poupale avèk gouvènman ayisyen ki te genyen yon pwopozal pou yo refè konstitisyon an. yo te pale avèk òganizasyon an konsènan òganize yon sòt de konferans kote ke òganizasyon an ka rasanble tout òganizasyon ayisyen nan tous les pays du monde de la diaspora, epi jwenn yon opòtinite pou mete yo ansanm pou ke nou ka remèt doleyans nou a gouvènman ayisyen an, paske yo menm yo kontanple le 25 avril pou yo repeal konstitisyon ki genyen kounye a la, ki vle di ke pou yo efase konstitisyon ki egziste kounye a, paske gen 2, gen yon 87, gen yon 2012, pou yo efase yo, epi answit pou yo vote yon nouvo konstitisyon. Yo te mande nou pou nou bay doleyans ayisyen yo, nou chonje ke nan konstitisyon 2012 la, yo te asepte double nasyonalite. Sepandan, li pa t rive twò lwen. Gen yon seri de pozisyon, tèlke majistra, depite, senatè, minis, prezidan, ke yon Ayisyen pa t ka ranpli ou pa t ka kandida pou sa. Nan nouvo konstitisyon an nou menm, e aprè antant nou avèk tout moun, e pou m di w ke kouman m rive nan nouvo konstitisyon an, e Madam Bernice Fidelia ki se yon ansyen minis MARV, se li menm ki fè relasyon piblik pou federasyon an, ebyen, li se yon ansyen manm staff mwen lè m te majistra, li fè anpil efò, travay bò kote m pou l te ankouraje m pou mwen rantre back nan federasyon an, e pou m t al jwe yon wòl de chairman of the college, of chairman kongrè a, e m te asepte, e answit nou fè 2 mwa n ap travay avèk tout òganizasyon entènasyonal sa yo, ke se a Paris, ke se o Kanada, Chili, Sendomeng, Matinik, tout peyi, òganizasyon nan tout peyi te rasanble pou nou te jwenn yon rekòmandasyon de kisa nou vle pou la dyaspora entènasyonal, pou nou te remèt gouvènman ayisyen e pou nou te efektye yo le 15, 16 e 17 janvye, m kwè le 14, 13, 14, 15, 16, 17 janvye, nan yon konvansyon ki te schedule pou te fèt an Ayiti. So nou te la pou nou te prezante atik yo, e nou wè ke nou te trè ere ke tout sa nou te prezante yo te asepte. Bon, ou di se 3 jou de konferans e nou konnen ke in attendance, nou te gen Ozetazini, nou te gen Lafrans, ou te gen Matinik, ou te gen Chile, ou te gen Brezil, ou te gen Sendomeng, Kanada, Lafrans e moun ki te sòti Lafrik, Kot Divwa, te gen plizyè lòt kote. Kot Divwa. Donk, diran tan sa yo, nou nan peyi sa yo ki te prezante, yo te prezante anviwon 40 òganizasyon ki nan dyaspora. Wè, 40 plis. 40 plis. E yo chak te bay doleyans yo. E ou di konsa ke li te resevwa byen, yo te renmen sa yo te wè a, yo te wè ke gen posiblite pou yo antre sijesyon yo nan nouvo konstitisyon yo ke yo vle mete deyò a le 25 avril. Ba nou. Nou di ke nan preparasyon dokiman sa yo, nou te gen avèk nou de konstitisyonèl eskolè, avoka ki enbi, ki konn travay nan konstitisyon, ki fè pati de kolèj la tou, ki t ap ba nou, ki te sèvi kòm konsiltan nan preparasyon pwopozal sa a. Se pa sèlman nou menm, men nou te gen anpil brenn legal, moun ki enbi de konstitisyon, moun ki etidye sa, ki avoka, ou avoka ki lisansye o nivo e ki pratike dwa nan baro Lewòp, Lafrans e an menm tan an Ayiti. Dakò. Donk, tout, kon timoun yo di, tout fòs sa yo te met ansanm. Wè, pou nou te prepare. Pou nou te prepare. Pwopozal sa ke nou bay la, ke nou te redije, ki te di tout sa ke nou vle ki pou rantre nan konstitisyon, nouvo konstitisyon k ap fèt la kounye a la. E pou tout moun k ap swiv, ba nou 2 ou 4 ou 5 sa w panse ki pi enpòtan pou dyaspora a konnen, ki sou tab la, e ki pral fè pati de chanjman ke administrasyon vle pote a? Youn nan bagay ki pi enpòtan pou nou, se te doub nasyonalite total la. Anvan sa, yo te di nou ke nou gen doub nasyonalite, men yo te di nou ke nou sèlman ka kazèk. Nou pa t ka monte majistra, depite, senatè, minis, prezidan. Ou te gon limit. Nou te limite anpil. Jounen jodi a, nou pa gen limit ankò. Nou ka nenpòt bagay, nou nan yon pozisyon egal a nenpòt ki Ayisyen ki ap viv ann Ayiti. E pitit nou? Pitit nou ap jwi menm privilèj yo si yo te fèt ann Ayiti e menm si yo te fèt Ozetazini. Depi yo ne de yon paran de de Ayisyen, timoun sa a gen chwa lè l gen 18 an pou l chwazi si l vle être Ayisyen. Si l deside se sa l vle apre l fin gen 18 an, li gen dwa al ann Ayiti, epi y ap fè batistè pou li, depi l ap prezante dokiman yo, y ap fè batistè, epi y ap ba l kat de vot, li ap Ayisyen e Ameriken an menm tan. Ok. Kesyon de Prime Minister a pou vini e pran tit Vice President. Esplike sa. Bon. Yo, se pa Prime Minister a k ap vin vis prezidan. Sonje byen nan nouvo pwopozal la, yo te restriktire tout konstitisyon an nèt. Ann Ayiti, gen anpil depite, gen 18 ministè, gen anpil senatè. Peyi a pa gen kapasite pou tout senatè sa yo, tout depite sa yo, paske yo di dapre matematik, dapre account ke gouvènman bay, chak senatè yo avèk depite yo, depite yo sèlman koute ak gouvènman ayisyen 508 dola ameriken pa jou. 508 dola. Pa jou. Ke chak grenn depite koute gouvènman an. Fò yo gen machin, fò yo gen staff. Sa vle di ke Ayiti, tout kòb peyi a gate, depanse nan okipasyon paleman an. E paleman an enòm. Men gade nan yon eta tankou Florid, o nivo federal, nou sèlman gen 2 grenn senatè. Wi. E Florid pi gwo pase Ayiti. Wi. E ke bon, Ayiti li menm, e yo menm yo gen anpil, anpil, anpil senatè, yo gen anpil depite pou yon ti peyi piti konsa. E moun sa yo, yo konsonmen anpil nan rantre peyi a ki deja pa rantre. Paske se pa yon peyi ki gen anpil taks ladan l, se grès kochon an ki kwit kochon an. So lè gouvènman ap okipe moun sa yo avèk ti kòb li genyen an, li vin pa ret kòb pou l okipe pèsonn ankò. Sa se 1. Dezyèm pwoblèm ki genyen, se ke tout pwoblèm peyi a, se nan paleman an li ye. Paske jan konstitisyon ki gen kounye a aktyèl la ekri, tout pouvwa peyi a nan men paleman an. Se paleman an ki gen dwa ratifye yon premye minis, e premye minis la se chèf administrasyon an li ye, nenpòt moun ki resevwa yon nominasyon pou premye minis, si depite yo ak senatè yo pa apwouve l, li p ap pase. Enben, nan sans sa a, depi yon nonm bezwen monte premye minis, tout depite yo prè a negosye avè w, fò w di yo sa w ap ba yo anvan yo moute. Tankou w te tande nan miting nan, depite yo te di ke yo gen 118 moun nan k ap travay ke chak mwa yo peye, men se yon douzèn yo wè nan kabinè yo. Paske lòt moun yo pa menm konnen yo menm, sèl bagay yo konnen yo pa non, e fòk yo peye yo chak mwa. E tout moun sa yo touche anvan polis, yo touche anvan sekirite, yo touche, se son de moun ki apwente politikman, e se an echanj sa a ke premye minis yo ke toujou fè avèk lachanm, pou ke lachanm ka bay apwobasyon. Menm bagay ke se lachanm bas, ke se chanm wot la, se menm bagay moun sa yo toujou negosye avèk minis la. E lè yo vle tou, si minis yo pa dakò, yo gen dwa deside ke y ap ba minis la yon vot de no confidence, yo mete l deyò, sa vle di ke minis la toujou rete anba kontwòl yo, yo ka mete l, yo ka retire l. Se sa. So, se la, menm lè se prezidan ki fè nominasyon an, men konfimasyon an, se lachanm ki pou fè l. So, jounen jodi a, nou di ke si nou elimine pòs, si Ayiti elimine pòs premye minis la, evantyèlman, fò nou di w ke se yon desizyon ki pral pran pa pèp la. Li poko pran. Pèsonn poko pran, pa gen moun ki amande. This is just a proposal. Pa gen moun ki amande konstitisyon deja. Se yon sèl chwa pou nou renmèt pwopozal la bay pèp la, pou pèp la di wi, èske l vle l, non l pa vle l. Èske l vle kenbe ansyen konstitisyon an, oubyen èske l vle retire l, adopte nouvo konstitisyon an. Sa pral depann de pèp la, jiska prezan pa gen anyen ki ofisyèl. E eliminasyon de premye minis, e li pral ranplase pa vis prezidan. Ki benefis sa bay? Kounye, jounen jodi a, depi gen yon pwoblèm politik, opozisyon an toujou bezwen jete prezidan an, chèf deta a, men lè yo fè sa, se toujou yon gouvènman pwovizwa ki konpoze de tout pati politik yo ta renmen. Souvan ti krik ti krak, chak ane, ou konnen tout prezidan ki genyen, toujou gen yon kou pou l tonbe, toujou gen yon demann pou l ale. Yo poko, m poko janm, mwen menm, depi m isit, m poko janm wè yon prezidan ki vini pou l fè 5 an, se oubyen yo voye l ale, oubyen yo deside fò l ale anvan lè l. Poko janm gen youn ke tout moun asepte pou fini lè yo. Sa vle di ke nou pa gen youn ki janm bon. Paske si se konsa li ye, si tout sa k pase yo, nou toujou bezwen mete yo deyò, sa vle di pa gen youn ki janm bon. Mwen, m pale klè, se pa di ke mwen se yon pro Jovenel, m pa kont Jovenel, m pa yon fanatik Jovenel, m pa yon sipòtè Jovenel. M sèlman yon Ayisyen ki ap gade sa k ap pase nan peyi m, mwen konsène e m wè ke enestabilite politik la, se li k kreye tout pwoblèm peyi a. Dayè, nou di ke si Al Gore se te yon Ayisyen, peyi a, jodi a, Amerika t ap toujou nan goumen, menm jan l te nan goumen avèk Trump, paske Al Gore t ap di ke se li ki te prezidan, se pa t Bush, epi l t ap fè 10 an ap goumen, oubyen 20 an ap goumen. Nou apresye sa nan kòman demokrasi fèt, kòman ke moun ki nan yon peyi panse a peyi yo dabò. Se pa a tèt yo oubyen, gen defwa lè w se yon patriyòt, ou bay tèt ou pou peyi w. Se sa k rele yon bon patriyòt. Men, kòm sa m wè an Ayiti, m pa wè, moun yo pa patriyòt. Se tèt yo sèlman yo konnen, se yo k patri a. Se afè yo pa reyalize, si w pa dakò avè yo, yo pa kè de, yo pa fè mea culpa pou peyi avanse oubyen pou lasosyete. Yo pa nan bagay konsa. Se pou yo goumen jiskaske mayi mi. So, pou nou tounen nan konstitisyon an, e y ap elimine pòs premye minis la, kounye a prezidan ap eli avèk yon vis prezidan. O ka ke prezidan an yo vle li fè yon bagay ki pa sa pou yo jete l, ebyen vis prezidan an otomatikman ap monte prezidan. Tout lòt nèg ki panse ke yo pral fè gouvènman pwovizwa ki pral konpoze de tout pati politik yo, yo chire, bagay sa p ap fèt ankò si konstitisyon sa a pase. Nan yon ti peyi piti konsa, yo gen 4 fwa lavalè pati politik ki gen Ozetazini, ki nan tout lòt peyi di monn. Anvan ti krik ti krak, nèg la fè yon pati politik, e kan l bezwen jete prezidan, l mande pou pati politik pa l la nan gwoup moun ki pral jere peyi a. So, se toujou konsa li ye, e ou pral wè lè gen eleksyon pou prezidan, pral gen dè santèn de moun ki poze kandidati yo a la prezidans, ke yo kalifye, ke yo pa kalifye, ke yo prepare, ke yo pa prepare, yo just fè li pou yo fè l. So, dezòd sa yo koz ke peyi a nan kondisyon kote li ye kounye a la, ke l ap soufri, pèp la ap soufri, paske lidè yo pa renmen peyi vre, yo pa pran san yo pou yo panse a peyi anvan tèt yo. E nou menm tou nou manke konsyans. Ki kòz ke nou wè peyi a li ye jan li ye la, lajenès ap peri, anpil krim, e pa gen sekirite nan peyi a. E yo pretann di ke aktè politik yo, se yo k ap finanse dezòd la. Sa reyèl, sa se yon bagay kriyèl, se grav. Men, se la, se kilti nou, se nou. Li fè mal, men se nou. Mèsi, majistra. Nan moman sa, n ap pran yon pòz. We'll be right back. Viv lòt bò dlo pa vle di m etranje pou sa. Lonbrik mwen mare nan listwa peyi m, fòk gen yon chanjman global. M pale nan non tout dyaspora a paske. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Nou te tanmen sòti an mas pou n al vote yon konstitisyon, pou yon sosyete etik, pou yon sosyete jis, pou yon sosyete demokratik, men, depi lò, se enstabilite politik anba yon konstitisyon k chaje fòs kote. Jodi a, li pral akouche yon konstitisyon ki bati sou lòd. Dyefte, nou bezwen yon lòt konstitisyon, paske. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. M vle evite pase sou kote, m pap fè wout kwochi. Menm si n deyò, fòk yo konnen n pa pitit deyò, nou eritye tou. Si yo ban n plas nou nan pwòp sosyete n, se paske n merite l tou. Nou vle opte pou n adopte yon konstitisyon kote avantaj la p ap pou yon bout, men l va pou nou tout. Pou sa. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Nou vle kèk barik atik ki pou met dyaspora an evidans. Se pa sèl la mama nan pòs dyaspora ka vo. Dayè, nou gen konpetans, konesans, prestans e n gen nivo. Pou sa. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Ala m ta kriye beniswa jou m ta wè n sòti nan prezidan ak KEP pwovizwa, paske se pa chak lè gen eleksyon pou n ap wè non tèt chat nan tiwa. Pou sa, nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Se yon mesaj. Nou vle kèk barik atik ki pou met dyaspora an evidans. Se pa sèl la mama nan pòs dyaspora ka vo. Dayè, nou gen konpetans, konesans, prestans e n gen nivo. Pou sa, nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Ala m ta kriye beniswa jou m ta wè n sòti nan prezidan ak KEP pwovizwa, paske se pa chak lè gen eleksyon pou n ap pran on tèt chat nan tiwa. Pou sa, nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Hello, everyone. Welcome back. My name is Naomi Blamire, and I am your host for Conversations. Tonight, we are discussing the possibility of a brand new constitution for Haiti. And we have with us in the studio none other than the first elected Haitian American mayor in the city of North Miami, Mr. Joe Celestin. Welcome, sir. Thank you. You know, the first half of the show, you began to dive deep into the pwopozisyon yo, ki chanjman ke e plis ke 40 konbyen òganizasyon ki te reyini an Ayiti semèn pase pou 14, 15, 16 janvye nan KINAM pou yo pwopoze avèk gouvènman chanjman ke yo panse ki t ap bon pou peyi yo. E nou konnen ke gwoup sa te vini avèk anpil ide, avèk anpil eksperyans ke yo te fè an Ayiti, swa yo te fè eksperyans lan pandan yo te timoun, jèn fi, jèn gason, e gen menm ki diran tan ke yo granmoun, so yo te pote enfòmasyon ke yo te panse ki te ka vrèman chanje peyi a. E nan moman sa, nou vle fè yon ti rale sou youn nan chanjman ke yo te mande, se ke pou nou ta eli 10 governors, 10 governors over the 10 departments. Fè yon ti esplike sa pou nou. Bon, e ke nan yon òganizasyon, e menm jan ou konnen Ozetazini isit kounye a la, nou gen gouvènman ameriken an, chak eta gen yon gouvènè ki okipe eta a. Se nan menm prensip sa a ke nou menm ki sot nan dyaspora a, nou te rekòmande yon gouvènè pa depatman. Epi, anba gouvènè sa a, ap gen yon asanble lokal ki ap jere afè awondisman sa a, oubyen depatman sa a. So, se nan sans sa nou te wè l, pou nou te elimine pakèt senatè sa yo ki egziste a, ki kenbe gouvènman an otaj la, pou nou te elimine yo, paske se toujou yo menm ki an diskisyon, ki an batay avèk egzekitif la, oubyen se toujou yo menm ki nan batay avèk pati jidisyè la. Men nou konnen ke yon peyi, yon pouvwa, yon administrasyon konpoze de twa pouvwa. Li konpoze de lejislatif, jidisyè e egzekitif. Nou konnen, nou rekonèt ke nou oblije gen twa konponent sa yo pou nou gen yon gouvènman. Sepandan, yo twòp. Yo twòp epi yo koute twòp kòb. E yon minis genyen, sipoze gen yon machin tou nèf lè l monte, yon tèt bèf, epi li sipoze gen yon lòt pa dèyè l ankò kòm bakòp, epi li genyen kat polisye avè l. E polis depatman an ann Ayiti di ke li gen apeprè 14 a 15 mil police officer, ofisye nan men ni. Sepandan, apèn si li wè yon 6, 7 mil. Paske pi fò ladan yo, yo gen assignment kote ke yo voye yo al travay lakay chèf. Nèg ki minis la, li gen 8 polis avè l, li gen chofè li, yon backup ki gen 4 moun pa dèyè a, plis li gen yon 2, 3, 4 avè li, pandan l lari tout lajounen an, epi lakay li, li gen yon lòt 4 ankò, lakay mètrès li, li gen yon lòt 4 ankò, petèt, m pa konnen si li gen mètrès, men mwen di ke, nan sans sa, polis yo epapiye nan travay, nan sèvis prive dè zotorite ayisyen, yo pa nan lari a pou y ap bay sekirite. Paske yo, pa egzanp, yo angaje ap bay sekirite avèk manm gouvènman an ki sitèlman anpil, pi fò nan polis yo se sekirite prive manm gouvènman yo ye. Imajine w gen 120 depite, chak ladan yo gen 4 a 6 polis avè yo. So, konsidere konbyen polis ou wè ki soti nan, pou depite sèlman. Sa a se avè yo, lakay yo genyen tou. So, lè w gade senatè yo menm bagay tou. Lè w gade minis yo menm bagay tou. prezidan, gon flit avè l tou. So, nan sans sa, gon pakèt gaspiyaj k ap fèt ki kòz ke se pa pèp la ki jwi pouvwa a, se sistèm sa a, jan l fòme la ki jwi. Monchè, m felisite kouraj Jovenel ki deside fè pwopozisyon sa a, paske pwopozisyon sa a, l ap sipòte pwopozisyon sa a, ap reyèlman fè yon gran chanjman an Ayiti si l reyalize. Paske nou t ap kreye eliminasyon de tout pwoblèm sa yo ki egziste, ki ap manje kòb pèp la, de tout depite, senatè sa yo k ap apwente moun, k ap fòse depatman yo pou yo mete anplwaye ki mò k ap touche. Nou konnen ke nou ka pa ka anpeche sa fèt, men si nou redui l de 120 a 40, nou gon chans. E nou di ke gon pakèt minis. Gen minis Ayisyen vive aletranje, gen minis dè zafè etranje, gen minis vodou, gen minis feminin. Tout minis sa yo gen dwa antre nan yon sèl ministè. Yo gen dwa pran afè etranje, yo mete l avèk minis dyaspora. Se menm prèske menm bagay la. Yo gen dwa pran minis feminin pou yo mete l avèk nan afè sosyal. Yo konbine yo pou yo redui fè bagay sa yo. Paske se konsa li ye. E te kon m ta di w, lè w al nan konsila isit, ou gen yon douzèn konsil. E tout moun sa yo ap touche. Bagay sa yo se yo ki kòz peyi a pa ka fonksyone. Ou konprann? Se yo ki kòz ke e tout moun toujou ap pouse pou kandida pa yo monte, paske kan kandida pa yo monte, se afè pèsonèl pa yo ki regle. Ou konprann? Paske yo menm se sa pou nou retire nan Ayiti a. Se sistèm politik la, jan l òganize a, k ap souse peyi a. So, desantralize li nan sans, redui manm gouvènman yo, ap bay yon gwo kout men a peyi d Ayiti. And when you talk about decentralizing, kisa sa, what does that look like, espesyalman pou Pòtoprens, kote tout bagay fèt yon sèl kote? Bon, lè nou elimine anpil nan depite yo, lè pèp la vote, lè m pa di lè nou elimine, fò m fè koreksyon, lè pèp la vote pou l elimine moun sa yo, lè nou di ke gon yon gouvènè, se menm jan avèk Florid, an Florid, gouvènè Florid la oblije ret kote nan peyi li pou l ap gouvène a. So, sa vle di ke moun sa yo ki gouvènè depatman sa, l ap ret nan depatman an, administrasyon l ap nan depatman an. So, moun ki pral dèyè Leta oubyen ki bezwen yon bagay ki afekte a depatman an, li oblije al nan kote depatman sa ye a. Si ou gouvènman depatman de Lwès, w ap nan depatman de Lwès. Men kounye a la, pa gen bagay konsa. Tout gouvènman yon sèl kote Pòtoprens, e tout moun ki bezwen kòb, ki bezwen afè, tout moun ki bezwen, ke se kontribisyon, ke sa l te ye a, tout bagay Pòtoprens. So, tout moun vin kote tout bagay ye a, epi ti zòn nan, e pa ase, moun sa ap mache moun sou moun, yo pa menm ka fè yon sistèm de planning ki aseptab, se kay sou kay, yo ta renmen bay moun kouran. Jan kay yo bati a pa gen planifikasyon, pa gen yon urban planifikasyon, pa gen mwayen, yo rann lavi a enposib. Men majistra, yon moun k ap gade, men moun nan di konsa ke, oh, men bagay sa a la depi 100 tan, epi se konsa y ap fonksyone, poukisa yo bezwen yon chanjman kounye a? Non, li pa t la depi 100 tan. M kab di w ke lè m te piti, Ayiti cheri m te konnen an, se te yon bèl kote. Se te yon bèl kote ki te gen planifikasyon, te gen urban. Ou ka pa t la paske w jèn. Men lè m te timoun, m sonje Bisantnè, m sonje Ronpwen, m sonje Chandmas, m sonje Gran Ri, m sonje Rex Teyat, m sonje tout drive-in ciné ki te genyen, ke se Deluxe Auto Ciné, ke se te drive-in ciné. M sonje tout bon kote sa yo ki te egziste, peyi a pa t konsa. Jounen jodi a, pa rete moun nan agrikilti ankò, yo tout ateri Pòtoprens. Ki kòz Pòtoprens a Petyonvil tounen ou gen yon angajman sere ke moun pa ka mache, trafik enposib. Se yon bagay, yon dezas total. Donk, ou menm ki chita la, ou ka panse e ou ka envision lè Ayiti pa t konsa. Oh non, mwen sonje anpil lè Ayiti, m pa envision, mwen sonje lè Ayiti pa t konsa. Sa Ayiti m wè kounye a, e pa Ayiti m te konnen lè m te timoun nan. E tout moun k ap gade show a la gen dwa di w, si yo nan laj mwen, yo te la dans les années 70, yo deja nan, yo kapab wè ke se pa Ayiti sa. Se pa Ayiti sa. E se pa Ayiti sa dan tout kote, paske tout moun te ret lakay yo. Abitan yo te ret lakay yo pou y ap pwodui. E li te vo lapenn pou moun te ret Pòdepè, pou te ret Jakmèl, pou te ret Okap, pou te ret Tigwav, Gran Gwav. Li te vo lapenn. Men jounen jodi a, li pa vo lapenn paske kote sa yo pa ret anyen ankò. E nèg ki nan politik kounye yo gen, yo pi mal konsyans, yo gen mwens konsyans ke sa ki te la anvan yo. E otorite òm dafè ki vin kounye yo, yo vin pi mechan, yo vin plis panse a tèt pa yo, yo sèlman vle seche peyi a de tout bezwen ekonomik yo. M pa t janm te konn pwoblèm. Lè m te timoun, yon dola ayisyen te ekivalan a yon dola ameriken. Jounen jodi a, non sèlman li pa ekivalan ankò, men gen yon karans de dola ki rann makèt la bloke, ki kraze ekonomi an. E li benefisye tout gwo chabrak sa yo. E yo menm yo chita y ap souse peyi a paske yo pa vle kolabore. Se annik pran lajan yo, voye al mete nan yon bank ou lòt kote, pa gen filantwopi, pa gen okenn moun. Ou wè an isit, lè yon nèg fè anpil kòb, tankou Bill Gates, tankou Ford, ou fè de jès, ou bati, yo bati de lopital, yo bati de sant, yo bati de lekòl. Nèg an Ayiti a, tout kòb li fè, al mete l nan valiz li, li vin depoze l labank isit, li p ap bay anyen nan filantwopi, li p ap ede peyi l, li p ap ede moun ki pa kapab yo. Nou pa di ke fò ba ou al travay di pou ba moun kòb. Men si w nan yon peyi, w ap fè dè bilyon, ou ka fè yon sant de sante, ou ka fè yon klinik piblik, fò w bay bak. Dayè, ou nan yon peyi ki pa menm gen yon gwo sistèm de taksasyon. Sa vle di ke pifò kòb ou vin nan men w clean, men lè w ap gade ti frè w yo k ap gade w, lè w wè kounye a la pèp la tonbe jan l tonbe la nan kidnapin, nan asasina, se yon nivo degre de grangou, de mizè, epi de ki kòz mank de charite, mank damou. Moun nan vin si tèlman grangou, li pa gen lanmou. Ou konprann? Len ap manje lòt, paske yo nan yon pozisyon de chyen. Pèmèt mwen di w sa, paske lè w gade lavi yo, kòman y ap viv, yo mal, yo trete yo pi mal pase chyen. Waw, majistra, kounye a nou rive nan domèn ekonomik. E kote ke gen yon bank ki fèk, they just inaugurated the bank, e gen posibilite pou dyaspora pran shares nan bank sa, 49% total shares. Esplike nou de sa. Bon, sa se yon bank ki egziste depi 35 an. Li te fòme pou te ede malerèz epi abitan, moun ki nan domèn agrikilti k ap fè ti jaden. Sepandan, bagay sa a, mouvman agrikilti la, te vin pa enterese ni gouvèneman, ni pèp la ankò. Paske tout moun te kòmanse achte diri madan Gougous ki enpòte lòt kote, tout moun pa t vle nan afè fè elvaj poul ankò, paske Ayiti vin gen poul di, y ap enpòte l. Dayè, moun k ap leve poul k ap natirèl la pa ka fè konpetisyon avèk poul k ap antre kounye a la. Gen yon pakèt pwodui ayisyen ki pa egziste ankò. So, moun ki te konn travay latè yo, moun ki te konn fè farming yo, tout al Pòtoprens kounye a, y al vann selila. Oubyen y al chache yon bagay pou yo fè nan vil la, ke yo lage biznis sa. So, bank la tou rantre yon kote, yo pa janm fè anyen avè l. E nan 2, 3, 4 mwa de sela, Jovenel Moïse, prezidan Dayiti, te vle renouvle bank sa a. Li te pibliye nan Moniteur, kote bank la te pibliye, e ke yo mete, gouvènman gen dwa, yo se mèt 51% nan bank la, yo mete 49% de bank la valab pou tout moun nan dyaspora gen dwa achte pou yo vin mèt bank sa a, pou yo vin aksyonè nan bank la. Yo te ofri l avèk tout Ayisyen ki te nan konvansyon an, anpil nan nou di n ap achte 4% ki ap koute nan 5 a 10 mil dola pou nou ke nou menm nou ka fè pati de mèt bank sa a. E nou wè ke bank la gentan jwenn travay li pou l fè, paske gen 80 mil machann ke yo rele Madan Sara, ki te konn, ki ap pran de prè nan men de moun k ap bay de prè prive, k ap prete yo 200 dola pa semèn, oubyen 100 dola pa semèn. Yo ba yo 100 dola pou yo bay 150 dola pa semèn pou y al eseye travay 100 dola a. Se Sa se yon gwo kout ponya ke moun yo pa menm gen opòtinite pou yo peye kòb la bak paske yo toufe y ap toufe yo. Se gwo chabrak yo ki nan biznis sa. Men y ap pran avantaj sou malere yo. Si yon bank konsa ta fèt, malere sa yo te ka jwenn menm prè sa a a 3% olye de 50%. Pou yo te kab ankouraje yo, pou yo ede peye lekòl pitit yo, viv de li, paske tout Ayisyen, nou gen sans entrepreneurship lakay nou. Nou tout ta renmen gen biznis pa nou. Lè w pase yon kote, ou yon moun gen yon komès, epi li fè tout jounen an devan bak la, epi l ap vann. Lè w fè matematik la, ou kalkile sa k nan bak la, li pa gen bagay nan bak la pou 40 dola. Li fè tout jounen an devan, li ka dwa fè semèn nan devan bak la, l ap vann, epi li pa gen yon envantè ki plis ke 40 dola. Paske moun nan ta pa gen travay nan peyi a, moun nan ap kreye bagay pou l fè, e akoz ke l pa ka jwenn travay oubyen l pa gen edikasyon pou l al travay, paske peyi a pa t ofri l edikasyon an, e li gen sans entrepreneurship, li bezwen siviv, ebyen li kreye bagay pou l vann. E bagay pou l vann nan, pa vo gwo kòb, men le peu que li ye, li konnen ke menm si l pa ta ka fè 5 dola pa jou, men si l fè 3 dola lakay li, l kontan. Paske otreman, si l t al pran yon djòb, yo t ap peye l 3 dola pa jou anyway. So, li pran chans li pou l fè entrepreneurship la, petèt li ka fè 5. Petèt gen de jou l pa fè menm. So, men kòman kondisyon peyi a ye, men kòman frè nou ak sè nou yo ap viv toujou nan 2021 nan, an Ayiti, sa vle di ke se yon peyi ki pa fè okenn pwogrè an konparezon a tout lòt peyi, se yon peyi ki mache de retour. Nou wè ke dans le monde, anpil peyi fè pwogrè, men nou la pou n di w ke Ayiti n te konnen, ke m te konnen 50 an an, paske kounye a m gen 65, Ayiti m te konnen peyi nan 50 an an, li te pi bon. E chak jou l ap pi mal. Chak jou lavi a pi di. Sa vle di ke pa gen pwogrè menm an Ayiti. Ayiti vin tounen yon lanfè pou moun k ap viv ladan l yo. E pou moun k ap swiv la ki tande e pwopozisyon pou e nouvo bank sa, bon, pa yon nouvo bank, kon timoun yo di a, the re-emerging of this bank, e ki di ok, 49% pou dyaspora, e ki, men ki pa santi ke they're confident, yo pa gen konfyans nan sistèm, nan bank system ki an Ayiti. E esplike nou e kijan yo pral etabli e sistèm bank lan, e the directors, the president, kijan sa pral fonksyone pou moun nan ka santi, ok, fine, I think that this will work. Mwen menm, m pran ti chalè lè m al Ayiti avan yè. M pran ti chalè paske m tande yon pawòl ki sot nan bouch Jovenel Moïse avèk anpil lòt moun. Yo di, mezanmi, lè m te di, gon etid ki te fèt ki montre 87% brenn Ayiti ap viv deyò Ayiti. Sa k fè 87% sa a pa ka tounen nan peyi l, pou l al ede peyi l? Sa k fè nou menm ki isit nou pa ka al kolabore pou nou bay yon chans a moun k ap viv anba yo ki pa gen edikasyon nou genyen, ki pa gen exposure ke nou genyen? Paske yo p ap ba nou chans la, oubyen nou menm tou, nou sitèlman dekouraje, nou pè. Men, si nou prè de 6 milyon a 7 milyon Ayisyen deyò, nou gen opòtinite nou wè sa k ap fèt nan peyi isit, nou eklere, nou edike. Valè syantis, enjenyè, moun, achitèk, kontraktè, elektrisyen, pwofesè ke nou genyen isit, nou se yon pèp k ap briye kounye a Ozetazini. Epi kounye a, nou pa ka bay yon ti jarèt lakay nou. Epi kounye a la, paske yo pa vle nou ale. Nou pa oblije ale. Men, si nou menm k ap viv pa bò isit, nou prete plis atansyon avèk Ayiti, nou ka bay Ayiti yon chans. Men, fò nou prè pou nou fè sakrifis la. Tankou prezidan Jovenel te di l avanyè, si nou bezwen Ayiti chanje, yo p ap janm ba nou si nou pa vin pran l. E ke mwen menm, m ta renmen youn nan moun, malgre m pa pral tounen al abite an Ayiti kounye a non, men m ta renmen youn nan, m se youn nan moun k ap mete avèk tout lòt moun ki vle isit yo, pou m ede Ayisyen ki isit yo bay jarèt oubyen pran yon bagay an Ayiti, oubyen pran pozisyon nou pou nou ede peyi nou. Paske, men m di nou byen, menm lè nou briye isit, chak fwa yo gade Ayiti, li desann nou. Yo wè ke menm lè n ap briye, men vant nou kote n soti a, si bagay yo se konsa yo ye, nou pa fè yon chanjman, nou p ap briye vre. Donk fòk gon sakrifis ki pou fèt. E fòk nou pran, fòk nou di nou bezwen yon gouvènman ki ap ba nou otorite. Jounen jodi a, nou mande ke fòk genyen yon dizèn de depite nan paleman an ki eli nan dyaspora a, epi ki abite nan dyaspora a. E nou menm isit, nou vle gen dwa de vot pou n al vote nan konsila a, pou n vote moun, e n ap vote depite a senatè pa bò isit. So, donk sa ka kòmanse mete konfyans nan peyi ankò. Non, paske kounye a nou menm dyaspora, si yo apwouve konstitisyon nou bay la kounye a la, n ap gen lavwa o chapit nan paleman an. N ap ka di yon bagay. E lè y ap moute prezidan ankò oubyen y ap mete senatè ankò, nan tout kondisyon sa yo nou menm, n ap ka al nan konsila a, nou voye vot nou. Menm jan yo fè Sendomeng, Uwanda, yon pakèt peyi dan lemonn fè l konsa kounye a la. Se pa nou k pou ret dèyè nèt pou nou pa ka avanse. Repiblik Dominikèn, m al ladann tanzantan, lè m rive ladann, m konprann se Ozetazini m ye, tant li bèl, tant li pwòp. E Santo Domingo, Dominican Republic, pèmèt tout Ayisyen k ap viv Sendomeng vote pou moun ki kandida laprezidans la, pou moun ki depite a, pou moun ki senatè a, yo tout ka vote. Sa vle di ke moun sa yo, lè pa egzanp, yo konnen ke se ou k ka vote pou yo, yo ba w enpòtans. Se sa. Lè w rive, yo respekte w paske yo konnen ke pouvwa yo gen nan men nan, se an fonksyon de vot pa w. Sa vle di ke si nou 6 milyon isit, epi moun ap moute an Ayiti a mwens ke 1 milyon vot, wi. Nou ka eli prezidan pa nou. Nou ka enfliyanse sa k ap fèt nan peyi a, si yo ba nou dwa de vot tankou tout moun pou nou vote isit. E nou menm nou gon avantaj sou yo, n ap vote an sekirite. An Ayiti, moun yo ka pè al vote paske y ap tiye yo, y ap vote. Nou menm, lè 6 milyon vot pa nou an, si 50 pousan ladan n soti, nou ka bay 3 milyon vot pou nou fè chanjman an Ayiti. Pou ke se nou ki mete yon chèf deta. Se nou ki mete yon senatè. Men nou pa kab vag sou opòtinite sa yo. Fòk nou pran yo nan men. Fòk nou pwofite de sa y ap ba nou kounye a nan gouvènman sa a pou nou pran bagay sa a an men. Paske le 25 avril, e referandòm nan pral nan balòt isit pou Ayisyen ki ne Ayisyen ka vote. Konsila yo pral kòmanse vann kat de vot isit pou tout Ayisyen ki nan dyaspora ki vle achte kat de vot. Lè sa a, vot pa w la ap konte. So sa vle di pwosès sa deja kòmanse? Deja kòmanse. E nou te di yo tou, kesyon de moun ap voye mande batistè an Ayiti ou pa ka jwenn li an, nou bezwen yon ofis dachiv nasyonal Dayiti nan chak gran vil Dèzetazini, ou chak gran vil an Ewòp. Ke moun nan gen dwa al la, al fè batistè, li fè yon ekstrè dachiv pou l regle papye l. Li aplike pou yon kat de vot. Men n ap viv nan yon monn teknoloji. Si se ti bagay trè senp pou Ayiti ka fè pou nou ka avanse. Bon, majistra, bon, ou te la, mwen te la, e nou te asiste tout sa k te di. E pou yon moun k ap swiv kounye a ki pran move kou, ann di. Yo pran move kou an Ayiti, epi moun nan di konsa ke, oh, mwen menm, m pa pral antre nan bagay sa. E gen moun ki di, je m'en fous, m fini avèk Ayiti, m pa gen anyen pou fè avèk Ayiti, ou bay bon proposal sa yo, bon prezantasyon sa, but I don't wanna deal with Haiti. Sa se mantalite moun nan. Kite m di w, si se Ayisyen w ye, ou p ap janm ka fini avèk Ayiti. Paske mwen menm yon lè m te di m fini avèk Ayiti. Men depi l nan san w, ou p ap janm ka retire l. Ou p ap janm ka retire l. Menm si w pa gen fanmi an Ayiti ankò, Ayiti rete la. Li rete la. Bon, mwen menm, m pa fèt nan peyi a, m ale nan peyi a, m travay, I love Haiti. I just have a... Yon bèl peyi. It's a beautiful country. Se yon paradi. Yes. Ayiti se yon paradi ke y ap detwi. E moun ki di yo pa vle Ayiti, yo pa vle pale an Ayiti ankò, se degou wi e politisyen yo avèk moun anba yo ba yo. Yes. Dirijan yo ba yo. Yes, yo fè move eksperyans. Kòm kounye a nou menm nou ka vin dirijan nou menm, pouki nou pa pran nan men nou? Pouki nou oblije bay peyi nou do kote nou sòti? E malgre lè moun isit ap gade Ayiti, yo jije nou an fonksyon de sa yo wè an Ayiti. Yes. Lè m te kandida pou majistra nan vil North Miami, moun ki te kanpe kont mwen an, li pa t janm fè kanpay pou l di ke Joe Celestin pa kalifye, li pa ka majistra mye pase l non. Li fè yon bagay nan televizyon, epi l di, Men Joe Celestin, yon Ayisyen ki bezwen majistra vil North Miami, nan televizyon ameriken. Li di ke si Joe Celestin pase kòm majistra, North Miami pral tounen Pòtoprens. Wow. Epi li montre Ayisyen k ap fè manifestasyon, li montre Kwabosal, li montre Site Solèy, epi li di men Ayiti, men kòman Ayisyen panse, men sa n ap tounen. Men mantalite a. Men mantalite a, si se Joe Celestin k monte. So, yo atake nou dirèkteman. Tout moun ki konprann ke ou se Ayisyen, paske ekonomikman ou bon, paske ou edike, paske w ap fè siksè bò isit, ke ou ka vire do ba Ayiti, ou mèt bliye sa, ou p ap janm ka fè sa. Ou p ap janm ka fè sa. Paske moun ap jije w, e sosyete ap jije w, paske ou poko janm wè moun wè w, epi yo gade w Naomi, yo wè w mete yon ti pantalon ki matche a chemiz ou, epi yo di w, oh, you don't look Haitian. Yes. Mezanmi, what does a Haitian look like? Paske pantalon m matche a, paske m gen ti kravat sa a, m pa sanble Ayisyen. M pa sanble Ayisyen. Se yon ensilt. Yes. Paske imaj Ayisyen yo wè a, se yon bagay dezagreyab. Se sa. E nou menm, fò n al ede yo. Bon, ann di konsa ke moun nan ki di ke, bon, li fini avèk Ayiti a, n ap ba l tan pou l rive nan pwen kote w ye kounye a pou l di konsa ke non, m pa ka fè sa. Ann pale avèk moun nan ki di konsa ke mwen renmen ide yo, mwen renmen chanjman yo, m pare pou chanjman an, men m pa dakò avèk administrasyon ki la. Ki mesaj ou ta? Se pa administrasyon an pou n wè. Li lè li tan pou nou gade mesaj la, se pa messenger a. Se pa moun ki pote mesaj la pou gade, se mesaj la pou gade. Nou renmen fè sa menm. Si pa egzanp nou pa dakò avè w, lè w di 2 e 2 fè 4, nou pa dakò. Se 8 li ye paske nou pa dakò avè w. Li pa bon. Fò nou aprann dakò ke nou gen dwa pa dakò. Fò nou aprann respekte dwa lòt. E lè w genyen 10 Ayisyen ki kont ou, li ekivalan a 500 Ayisyen k pou ou. Paske Ayisyen an, lè l kont ou, lè l nan negatif la, li mete fòs dèyè l. Se lè sa li met plis fòs dèyè l. Li fin fou. Lè l pou ou, l pou ou. Men lè l kont ou, dyab li monte l, se pou l detwi ou. Se la a pou nou konprann ke si w nan yon òganizasyon kote ki gen 10 moun, majorite di e sa yo vle, fò w respekte vwa majorite a. Fò w respekte opinyon lòt moun. E lè w di pou respekte opinyon n nan, sa pa vle di ke w pral rayi l, w ap vle fè lagè avè l pou next 15 an paske w pa dakò avè l. Nou se 2 endividi separe, nou p ap janm panse menm jan. Se sa. Ou konprann? Fò w toujou ka konprann gen yon, ou marye a yon madanm, li panse yon lòt jan. Ou gen yon pitit, li panse diferan de ou. Bon, l gen 4 an, li gentan gen panse pa l. Bon, sa vle di ke yon lòt moun deyò gen dwa panse, gen dwa wè l wouj epi ou menm ou wè l vè. Sa pa vle di otan se la fin du monde. Non. Sa pa vle di ke nou pa ka jwenn yon common ground, yon lieu de rencontre pou benefisye sa nou bezwen an. So, mwen menm, moun ki di ke, oh, nou pa renmen l paske Jovenel pa konstitisyonèl. Èske chanjman sa nou sot tande la yo, èske nou panse l ap bon pou Ayiti? That's the question. Pa gade anba ki gouvènman l ap fè. Gade eta peyi w e gade rekòd peyi w dans le passé, tande chanjman sa yo pou wè èske chanjman sa yo p ap pote yon chanjman. Nou fè tout vi nou ap goumen, epi nou pa ka avanse. Kounye a, ann eseye yon lòt bagay, ann eseye lanmou, ann eseye nenpòt lòt bagay, paske se goumen sèlman nou goumen. Nou touye Desalin, nou touye tout lòt moun, e tout pi fò prezidan nou yo rache atravè de la rue de la capitale, les rues de la capitale. Se trè pe de prezidan nou genyen ki rete o pouvwa. Se nou k bay koudeta plis ke tout lòt nasyon ki egziste dan le mond. Kilè n ap kanpe? Kilè n ap kanpe pou bezwen peyi a? Kilè n ap ba peyi a yon chans li menm? Pou nou di, n ap met enterè pa nou de kote, epi nou di, bon, ou konn sa k pase? Misye prezidan, se yon bagay tranzisyonèl, an nou kite misye fè tan l ap fè a, epi pou nou mete yon lòt moun, men an nou pa kraze peyi a pou nou kraze misye. Paske ou pa kapab rache dan w paske l mòde lang ou. An nou fè yon kalkil, analiz pou nou wè konbyen moun k ap pèdi vi yo, konbyen ke n ap kraze imaj Ayiti chak fwa ke nou bay yon moun yon koudeta. Ki valè domaj ke nou fè a peyi a lè nou fè sa, pou yon moun petèt ki kapab fè, ki kapab rete 1 an o pouvwa oubyen 2 zan o pouvwa. Ou konprann? Paske lè nou pran lari, n ap touye moun, n ap boule, imaj sa yo al atravè lemond. Youn nan pi gwo endistri gen nan lemond, se touris. Pou Karayib la k ap vann solèy, gade kòman tout lòt nasyon nan Karayib la ap fè kòb a touris. Nou menm nou pa fè anyen. Menm Ayisyen pa al an touris Ayiti. Paske nou gen pwoblèm sekirite. Chak fwa n ale, yo kidnape nou. Yo kidnape yon nèg ki jwe foutbòl avè m la, yo mande 1.5 milyon dola. Malere sa a pa gen 1.5 milyon santim pou l peye. Kiyès moun k ap rekòmande fanmi n pou l al nan yon peyi konsa? Nobody. Nou ale lè gen yon antèman. E chak fwa nou rive an Ayiti, depi n desann avyon an, kè n ap sote. Nan peyi nou, kote pou n ta kontan. Epi pou nou di ke chanjman pa merite fèt? Non. Fò nou pran konsyans. Li lè li tan pou nou kanpe, pou nou panse a Ayiti. Pou nou panse avèk pitit nou ki, m gen pitit mwen ki pa vle di yo l ayisyen. Yo pa vle di yo ayisyen. Paske sa yo wè a, lè misye sot lekòl l ap goumen. Sa w genyen? Oh, they're calling me Haitian. M di, men monchè papi, se ayisyen w ye? Li di, no, I'm not Haitian, daddy. You Haitian. M di, misye, poukisa? Ah, you see what Haiti look like? Yeah, yeah. Majistra, e nou pral fèmen, e pou yon moun k ap swiv kounye a, ki dènye mesaj ou? Pote kole pou entegre w nan chanjman ke w bezwen fèt an Ayiti, pou chanje imaj ou, pou pitit ou isit ka fyè de kote w soti, pou ka chita pou pale avè yo de istwa Dayiti, pou ka di yo se yon gran pèp. Thank you so very much to everyone that tuned in. Merci beaucoup pou tout moun ki te branche. Non mwen se Naomi Blemur. I am the managing partner at BL Consulting and your host for Conversations. Until next time, have a balanced day. Viv lòt bò dlo pa vle di m etranje pou sa. Lonbrik mwen mare nan listwa peyi m, men fòk gen yon chanjman global. M pale nan non tout dyaspora a paske. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Nou te tanmen sòti an mas pou n al vote yon konstitisyon, pou yon sosyete etik, pou yon sosyete jis, pou yon sosyete demokratik, men, depi lò, se enstabilite politik, anba yon konstitisyon k chaje fòs kote. Jodi a, li pral akouche yon konstitisyon ki bati sou lòd. Dyefte, nou bezwen yon lòt konstitisyon, paske. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. M vle evite pase sou kote, m pap fè wout kwochi. Menm si n deyò, fòk yo konnen n pa pitit deyò, nou eritye tou. Si yo ban n plas nou nan pwòp sosyete n, se paske n merite l tou. Nou vle opte pou n adopte yon konstitisyon kote avantaj la p ap pou yon bout, men l va pou nou tout. Pou sa. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Nou vle kèk barik atik ki pou met dyaspora an evidans. Se pa sèl la mama nan pòs dyaspora ka vo. Dayè, nou gen konpetans, konesans, prestans e n gen nivo. Pou sa. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Ala m ta kriye beniswa jou m ta wè n sòti nan prezidan ak KEP pwovizwa, paske se pa chak lè gen eleksyon pou n ap wè non tèt chat nan tiwa. Pou sa. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Se yon mesaj. Nou vle kèk barik atik ki pou met dyaspora an evidans. Se pa sèl la mama nan pòs dyaspora ka vo. Dayè, nou gen konpetans, konesans, prestans e n gen nivo. Pou sa. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou. Ala m ta kriye beniswa jou m ta wè n sòti nan prezidan ak KEP pwovizwa, paske se pa chak lè gen eleksyon pou n ap wè non tèt chat nan tiwa. Pou sa. Nou vle pote kole, vote, nome, poze kandida tou.